Jan latè klase moun, e pa konsa Bondye klase moun nan. Anndan fanmi w, ou gen dwa 7, men dans le plan de Dieu w ap premye. Ou gen dwa 8 nan fanmi an, dans le plan de Dieu w ap premye. Jodi a, moun k ap ede fanmi yo, yo pa t ni premye, yo pa t ni dezyèm, yo pa t ni twazyèm, e senkyèm yo te ye, se sizyèm an. Nimerolojikman, biyolojikman, jan fanmi an klase a, e pa konsa gras la klase moun. Al mande David, li se uityèm anfan. Le chiffre 8 signifie recommencement. Lè Bondye rele w, li rele w pou rekòmanse a fanmi an. E tout moun ki la akoz de ou, fanmi w ap viv lontan. Premyèman, n ap sèvi yon Dye ki omniprezan. An nou di omniprezan. Omniprezan. Il est partout, à tout moment. Kote m ap pale avè w la la, Bondye nan machin nan, li lakay mwen, li nan chanm mwen, li nan biwo m. Menm plim m ap ekri Bondye ladan l. E m vin di w lè w vin legliz la, pa enkyete w pou boutik ou genyen an, li anba kontwòl Bondye. Si w ta fè yon mikwo twotwa, si w ta fè yon mikwo de la zòn, ou ta mande moun bò lakay ou, si tout moun t ap fè w pale, yo t ap di entèl. Menm jan gon lè m ap dòmi, epi m gen yon gran entèlektyèl ke nou konnen, nou pataje chè ansanm, epi m ap dòmi, epi misye, m te gen jèn lakay mwen, m te gen vèy de nwi, m fin dòmi, epi mèkredi pita misye rele m pou l di m, pastè, vous n'êtes pas seulement professeur de philosophie, j'ai l'impression que vous faites autre chose dans les nuits. Mwen di, dans les nuits je dors. Li di, yè swa m vin lakay ou, m ap pase la, sa m wè? Li di m, kisa w wè? M wè yon seri de gwo mesye, yo wo! Frè m, sè m, si moun rejte w, syèl la ap fè w kado moun. Pa janm bliye sa, chak moun ki byen avè w ka ale, se pa yon malè, se yon benediksyon li ye. Li ta pral fè w fè sik, li ta pral fè w kriye, li ta pral fè w mande ba. Bondye oblije retire l. E si entèl pa rele w nan telefòn, pa fòse l rele w. Mèt preche la? Mèt preche? Gen bagay ki pa gen dwa etone ankò. Se si Jezi di l kite w mèt rele anmwe. Men kòm Jezi pa gen plan sa, il est fidèle jusqu'au boutisme. Mèt kontinye si èske nou anfòm la hein? Leve men w di gras. Son yon fwontyè m pral antre la wi. M ap karese tenpon, m ap karese zòrèy ou. On kote m pral antre la wi. La gestion de votre appel. Di zanmi an jere apèl ou. Jere apèl ou. Jean chapitre 6. Les versets 67 à 70, Jezi fè yon reyinyon. Jodi a gen anpil moun konnen se nan foul Jezi ye. Se pa sèlman nan foul li ye, li a 2, li a 3, li a 4, li a 5, li a. Kòman li ye a? E lè nou gen yon sèl kè, si 2 ou 3 pèsòn s'accordent ensemble pour demander quelque chose. M ap fè legliz Dèlma 17 kado an sekrè. Lè w gen 20 moun, 30 moun k ap priye nan yon dosye k pa ka fè l, m ta renmen w fè yon envantè. Ou gen twòp moun ki pa byen k ap priye ansanm. Sa k fè w wè priyè a pa ka moute? Majorite moun ki vin priye avè w yo, youn pa byen a lòt. Mesye, Mak chapitre 16, vèsè 25 a 31, kòman fè de zòm ap priye ansanm epi gen tranbleman de tè k pase? Pòl e Silas ap priye ansanm, alòske si Pòl te nan prizon avèk Banabas, jiskaprezan l ap nan prizon. Banabas oblije ale pou Silas antre. Bib la di, nèg yo plonje nan adorasyon, nan louwanj, syèl la pa ka kenbe ankò. Men sekrè levanjil la, se pa anpil moun ki pou genyen, se kalite moun pou genyen an. Ah, mèsi Senyè. 30 moun sou yon dosye, Bondye pa pale. Men malerezman, epi n aksepte moun yo, lè moun yo vini, moun nan pa ka vin priye lakay ou pou l ap pale moun mal avè w. Moun nan pa ka vin priye avè w pou l ap fè politik avè w. Pou l ap, ou pa konn sa k pase nan peyi a, e pa priye l vin priye. Si w byen konn sa k pase, w a ouvè radyo w, w a pran nouvèl 6 è di maten, w a pran nouvèl 8 è, w a.